Kijan nou ye la? Kijan nou ye jodi an la? Sa fè yon pakèt jou nou pa wè wi. Kijan nou ye? So guys, jodi an, m pral fè yon ti manje epi m pral montre nou kijan m fè ti manje sa, tande? Ya, se yon ti diri avèk pwa. Pwa nou rele pwa pinto a, which is pwa Miami. Epi avèk, you know, avèk sòs zèl kodenn. You know? Donk, m pral montre nou kijan mwen fè pa m nan jodi an. So, rete avè m. Men m gentan mete vyann nan tranpe. Epi m gentan, tout moun ap dòmi. Je Jenny klè. Je l klè wi, but m jis pa vle prete atansyon. Guys, m gentan met pwa nan dife. Epi m mete vyann mwen tranpe. M pral montre nou, ok? Rete avè m, ok? Men di m kijan nou ye wi, sa fè lontan nou pa wè. You know, pa gen tan. Fatig, travay, lekòl, you know, tout moun busy, se yon peyi konsa peyi an ye. Donk, nou wè kijan m pale piti, m pèdi enèji, you know. So yeah, guys, m pral montre nou pwa ki gentan ap bouyi, epi n ap wè vyann nan tou ki, you know, ki ap tranpe, ok? So guys, la se pwa li menm k ap gentan bouyi, nou wè. Pwa bouyi la, byen bouyi. Ok? Epi, sa se vyann nan k ap tranpe. Ok? Vyann nan ap tranpe. Menm si nou pa wè po sitwon, li nan sèl avèk sitwon. L ap byen tranpe la, guys. So talè lè m ap, m di l ap tranpe, sa vle di li nan sèl a sitwon. Wi, l ap tranpe la, wi. Tranpe. Sorry, bri nou tande a se machin mwen ki t ap lave, ki t ap seche, epi li kanpe. Alright guys, so, alright. So guys, jan m di nou an, la se sa m gentan fè. Se sa m gentan fè. E talè m ap montre nou tout rès pwosesis yo, ok? Donk, rete avè m. E guys, m vle di nou tou, pou moun ki Ayiti yo, moun ki sipòte m ki Ayiti yo, m ap di nou, chak moun envite 2 moun. Voye moun yo vin abòne avèk chanèl la. Epi mwen menm sa m ap fè, sa m ap fè, ni pou moun ki abòne a, ni pou moun ki mennen moun nan abòne a, m ap met yon ti kat pou nou, kat telefonik, pou nou ka fè apèl, ok? M ap mete chak moun mennen omwen 2 moun. Si w ka mennen plis, l ap pi bon toujou. Epi, lè moun yo vin abòne avèk mwen, fè moun yo di se nou menm ki voye moun nan. Paske m ap ka wè tout enfòmasyon, m ka wè moun ki abòne, m ka wè moun ki dezabòne. Donk, guys, ede m, mwen m ap ede nou, konnen. Donk, ede m, m ap ede nou. Moun ki vle fè sa, fè sa. Epi fè m konnen, ok, m te voye moun nan, men non m. Pou m ka voye kat lan pou nou, tande. Fè sa. Konsa nou ka grandi ansanm, ok? Mèsi davans pou tout moun ki pral fè sa pou mwen, mèsi. Alright? Alò guys, n ap wè talè pou manje a. Manje a ap kontinye, ok? N ap wè talè. Hey guys, m tounen back, ok? Kounye a m pral montre nou. Vyann nan e fin tranpe nan sèl a sitwon. Kounye a, mwen prale, m pral chode l. M toujou chode l. E pa vre, m pa toujou chode l. M vle chode l jodi a. M pa toujou chode vyann, ok? So, yeah, m pral chode l, epi tou, m ka tranpe l. Men avan m pral montre nou, ok? M pral montre nou tout epis mwen mete ladan li, ok? So, ban m montre nou kijan m pral chode l. So guys, men vyann nan ki toujou ap tranpe, e men dlo a ki t ap bouyi. Men. Wè, dlo a bouyi, ban m montre nou. Dlo a fin bouyi. Ouf, li pa ka ouvè, li pa ka ouvè. Ok, wè dlo a. Dlo a vrèman cho, guys. Dlo a cho, paske l bouyi anpil. Kounye a m vide l sou vyann nan. Ok. Vide l sou vyann nan. Nou wè kijan dlo a cho, guys. Alright. Vide. bouyi ti vyann nan. Lè m fin mete l, m pa kite l fè yon pakèt tan vrèman ladan l. M jis pran kiyè, m brase l. Kontan kiyè. M jis brase l. Pa maye mwen m k ap filme. M jis brase li. Ok. See that? Alright guys. Kounye a m pral tranpe l, lè m fin tranpe l m ap montre nou. Oh non. Men epis yo guys. La son ti epis sa se mwen menm ki te fè l, ok? Li gen tout bagay ladan li. E mwen menm ki te fè l, li prèske fini. Yeah, fò m fè epis ankò. M gon videyo epis m fè pou nou, malerezman m poko janm mete l sou bagay la. So, n ap wè l soon. Sa se m te fè sa. Epi tou m gen sa tou, ti epis kreyòl. Yo vann li nan Walmart, prèske tout kote. Nou ka achte l. Men gen sa. M gen ti sa tou, piman. M met ti piman, koz jan m di nou an, enpe nan nou, nou manje piman. Magi, m met magi. Epi, m koupe sitwon, m met yon ti ji sitwon ladan. Kokoye sa e pou diri an. Talè m pral montre nou kijan m fè diri an, ok? Donk sa se vyann nan. M pral tranpe l. Lè m fin tranpe vyann nan, m ap montre nou, ok? So guys, kounye a vyann nan fin tranpe, men vyann nan. Sa se vyann nan. E konsa l sanble. Mete tout sa m te montre nou yo. Sa se vyann nan. Ok? Men m te bliye di nou, se pa sòs. M pa fè sòs avèk li non. M ap kòmsi, you know, m ap fin mete l anba fou an. Se anba fou an m pral mete l. M ap mete l anba fou an. Apre sa, mwen, lè l fin bon, li fin pran koulè, m ap mete barbecue sauce sou li. Ou konprann? M ap mete barbecue sauce sou li koz moun lakay yo pa twò renmen vyann nan sòs, epi tou li pa twò bon pou nou fri vyann, nou konnen poutèt, you know, maladi, nou pa twò fri vyann, men lè nou fè l anba fou an, li tankou ou bake li, e konsa nou di, li tankou se fri ou fri l. Donk m ap fin bake li anba fou an la, talè m ap montre nou, epi m ap mete sa sou li. Li gou, li vrèman gou. I don't know, pou mwen li gou. Nou ka eseye si nou vle. Oubyen tou, kòmante di m kijan nou fè pa nou yo nou menm, ou konprann? Donk, m te bliye di nou sa. So, yeah, m pral met yon ti lwil. Met yon ti lwil nan sa, pou l pa kole ladan l. You know? Pou vyann nan pa kole nan pirèks lan. Si vrèman m ka rele l pirèks. Talè m ap kwit li pran yon bagay la. Ok. Kounye a la met ti lwil nan ladan, men sa w fè, ou fè l konsa. Ou bagay lwil nan ladan, epi tou mete vyann nan ladan. Ou vide vyann nan. Met tout sòs la. Mete vyann nan ladan. Guys. Nou vle wè vyann nan, nou vle wè men vyann nan. M ap jis kite l fè yon ti tranpe pou yon 15 minit, apre sa m pral mete l anba fou an. Ou konprann? M pral mete l anba fou an. So basically guys, e konsa vyann nan li menm li tranpe. M te montre nou jan m te montre nou epis la. Mete ti epis yo avèk epis m te fè a. Apre sa e konsa li ye. Donk, m ap kite l fè yon ti tranpe, apre sa m ap montre nou kijan m ap fè l pou m mete l anba fou an, ok? Epi tou, m pral kòmanse fè diri an. So, sa m montre nou ankò la? M panse m montre nou tout bagay. Epi guys, m ap wè nou talè. M ap wè nou talè. So guys, nou retounen ankò, m pral montre nou kijan m pral mete bagay lan, vyann nan, nan fou an, ok? Men avan m mete l nan fou an, men sa m toujou fè. Ou pa oblije fè sa, li pa obligatwa, ok? Sa se fason pa m. You know, you do not have to do it, ok? You don't have to do it. But mwen m fè l paske rezon k fè m fè l, lè w mete l, lè w kouvri vyann nan avèk li konsa, tout chalè an pa tonbe sou vyann nan, epi tou vyann nan vin pa brile tou. Li kwit pafètman, ok? M renmen fè l, m kouvri l avèk li, you know, so, m renmen l, m jis renmen l. Men yon bagay kòmsi, e pa tout moun ki fè l, e li pa oblije fèt, ok? Alò, men sa m fè. Simple. Non? Ok. Ok. Oh, guys. Li pa fèt pafètman. But, you know, sa fatige. Ok? E m te bliye di, ok, bon, m fin mete l. M pral montre nou kèk bagay. Kounye a m pral ouvri fou an pou m mete l nan fou an, ok? M gentan ouvri fou an. Fou an ap mache, si nou ka wè. Nou ka wè fou an ap mache la. Li ouvri. Ok, li sou 350 degre. And then, menm si nou pa wè l wouj, vrèman m pa wè si sa konn wouj, I don't know. So, n ap mete li. Nou mete l la. Nou mete l ladan la. Epi m pa konnen, lè m panse l bon, lè m tcheke l m wè l bon, m ap retounen avèk li pou m montre nou sa m pral fè. M pa konnen si m ap gentan montre nou lè m mete sa yo, but m gen sa yo tou guys. M pral mete lè vyann nan fin kwit. Epi tou mwen ajoute sòs barbecue an m te di nou an. M pa konn kijan li rele Ayiti, men m panse menm bagay la, barbecue. And then m pral, you know, ajoute sa ladan. M ap mete pèsi an lè l prèske bon tou, koz m renmen lè l gen ti gou pèsi an, sa vrèman bagay. Epi tou, you know, sa yo pral ladan. Si nou pa wè lè m ap mete l, just know m pral mete l ladan. Just konnen m ap mete l ladan. So, m panse se prèske tout sa pou vyann nan. Epi lè vyann nan fin bon, m ap remontre nou ankò. E m ap remontre nou, you know, like the final look. Kijan li sanble. Kijan l sanble. Finisman, kijan l sanble. And then, yeah, m panse se prèske tout sa pou vyann nan. Men, rete la. Diri an pral kwit. Pa ale non, diri an pral kwit. Pa ale. Rete avèk mwen. Donk, guys, m ap wè nou talè. E avan m fè diri an, m ap montre nou tout engredyan ke m pral mete nan diri an. Ok? You know? Mèsi anpil. So, n ap wè talè. And, you know, m ap di mari m mèsi k ap filme pou mwen. Thank you, m apresye sa. You know? Di l yon ti mèsi nan kòmantè yo pou mwen tou pou enterese l. And then, m ap wè nou talè, guys. Alright, bye. See ya later. Hey, guys. M retounen, wi. M retounen pou montre nou pou diri an. Ok? So, nou pral fè diri an ansanm. Pa fatige nou pou gan. Mwen toujou gen pwoblèm avèk po m, so m toujou met gan lè m kapab. Konprann? Yes. So, pwa a fin kwit, m vide pwa a. Men pwa a. Men pwa a la. Nou vle wè pwa a? Sa se pwa. Pwa a fin kwit la. And then kounye a m mete chodyè mwen. But avan tou, men sa m itilize pou m fè diri a. Men lwil. M gen lwil. M gen bè. M mete ti epis sa. M mete garlic. Sa se lay tou li ye. On lay an poud. Ok? Gen sa. Jiwòf. Gen sa li menm ki se magi. Gen kokoye sa li menm, ok? Pèsi. Sa se yon ti rès epis. Sa pa ret anpil, sa fè m pa mete yon ti kras nan chak epis sa yo, paske pa ret anpil nan sa. Sa e mwen menm ki fè l, ok? Donk, kounye a nou prale, guys, sa gentan ap cho la, m pral mete yon ti lwil. M pral mete yon ti lwil. Mete yon ti lwil. Ok. Epi m ale la. Epis mwen. Ap mete epis. Men pandan lwil la ap cho a, guys. Sa k fè nou wè sa, paske m ap montre nou. M ouvri kokoye a. Men defwa m use de a men tou. So ou pa oblije gen sa. Sa a pa vrèman twò nesesè. M gen kouto. Defwa, you know, lè m pa gen, m use kouto. Donk, pa okipe nou de sa, ok? M ouvri kokoye a. Paske machin ou ka ouvri bagay sa yo avè. Alright. M ouvri kokoye m. Ok. And then kounye a, pwa a te gentan ap bagay. M ap pran ti kiyè piti. M oblije pran ti kiyè piti pou m ka foure nan sa. Ok guys, sa pa gen twòp ladan. Mete l la. Kounye a m pral ajoute lòt epis yo piske m ap ajoute epis an poud yo paske m pa gen twòp nan epis sa. M te pran sa. Mete yon ti lay. Oh, sa pa, I'm sorry, sa poko ouvri guys. M ap pran youn ki ouvri. M pa vle nou wè mwen jouda, ok? Nou pa jouda. Guys, m renmen lay. M tou met yon bon ti kou pou m onèt avèk nou. M renmen lay nan manje mwen, sitou nan zwil kole. Ok? Kounye a m ajoute yon ti bagay sa. Ooh, m toujou ap batay a bagay sa. Konnen m pa gen zong, m toujou ap batay avèk li. Ok. M te fè m de yon kouto, m met yon ti jiwòf. Ready? Mete sa. Black pepper, ki se jiwòf an kreyòl, I guess. M panse. M pa konn si m te gentan met sa deja. M pa kwè. Met yon ti kras nan sa. Sa ap depann de nou. Ou konprann? Kantite nou vle mete a. Ok? L ap fri la, guys. L ap fri. M te bliye di nou tou. Let me show them. M te bliye di nou tou, mwen te mete dlo a bouyi. Mete enpe dlo bouyi lè m ap fè diri. Paske m gen sa. But ou pa oblije fè l. M jis ap montre nou kijan m fè manje m. Men sa pa vle di ke sa se fason. M pa yon ekspè. M te bliye di nou. M pa yon ekspè nan fè manje. Donk, sa se fason mwen degaje m. Nou menm tou, m konnen nou degaje nou yon lòt fason. But, esansyèl se ke tout bon. Ok? M met yon ti dlo bouyi. Kounye an, lè m fini m jis mete l. Epi tou, m panse l pi rapid e l pi bon tou. Pa pi bon, you know? Sa pa pi bon. Pi fasil pou mwen. Ok? Sa se dlo a k ap bouyi. Paske pa tout moun ki gen sa. M pa t genyen l tou. So, yeah. Kounye a m pral mete pwa a timoun. Sorry guys, m ap rele nou timoun. Mwen renmen di sa. Tèlman m fin abitye avèk nou kounye a. M rele nou timoun. Ok? Mete pwa, wi. M pa vle met twòp pwa, m just kite rès pwa. Pwa fri la, guys. Pwa fri. Sa m ap fè, sa a te gentan lave, ok? M te gentan lave l, tout dlo a tou ladan l, m jis ap mete l. Mete l ladan. M p ap kite pwa twò fri non, paske l te gentan kuit yon ti kras twòp. Si m kite l twò fri, l ka kraze. Ou konprann? Epi tou, m pa vle sa rive. Sa m fè, m toujou met ti kokoye m. Ban m rense bagay sa. Brase l pou ke li. Vwala. Pou m mete kokoye a. Ok guys, mete kokoye a. And then, mete lòt dlo pwa. Pa bliye m te kite enpe pwa paske m pa vle twòp pwa ladan. Konprann guys? M mete tout dlo a. E si nou ka wè, m pa menm bezwen dlo m te bouyi a menm. Men m ap ka itilize l yon lòt lè. M p ap jete l non. Piga nou gaspiye anyen. Lavi an twò di. M ap save dlo a. Yon lòt lè, m ap itilize l. Pandan jounen an, m ka jwenn li pou yon bagay. Ok. Alò guys, se konsa. Yeah. M ka ajoute bè nan tou ladan li. Oh, m te bliye. Guys, m mete magi. M pa mete anpil non, but pa ret twòp, m tou mete l. 'Cause, fò manje m nan gou mwen menm, ok? Men pa magi a k ap fè l gou, ok guys? So, yeah. And then, kisa ankò? M konnen nou anvi goute, men dezole. Li trè bon. But bann visye nou p ap ka goute, ok? Nou p ap ka goute manje m nan. M byen regrèt sa pou nou. Ok, kounye a m pral mete yon ti bè. M p ap mete twòp bè paske m te mete yon ti lwil ki yon ti jan bokou. Yon ti bè sa. Nou pa vle twòp grès, guys. Nou wè kijan m gra deja. Konprann? Nou p ap chache pi gra. Nou pran nè douvan mesye dam, n ap di, hen, se pa manti. Piga nou di bagay konsa. Piga nou pale mal, ok? Pata avèk nou. So guys, yeah! Sa m pa fè? Sa m pa fè, cheri? Fè tout bagay? Ok, li di resouke tèt li. Husband nan pa renmen pale. So, yes, guys, m panse m ap wè nou swa lè m ap met diri an oubyen lè l fin sèch nèt. Koz nou konnen kijan yo met yon diri, pa vre? Mwen jis lave diri an epi tou lè l bouyi, m mete l ladan l. Men lè l sèch, you know, m pral kese l, m ap montre nou, ok? M ap montre nou. Donk, mèsi paske nou ret avè m, kontinye gade videyo a. Piga okenn moun skip videyo a. Pa koupe l nan wout, kontinye gade, n ap renmen wè manje sa. E pandan se tan, pa bliye non, wè vyann nan, ha ha, sa vrèman cho, menm si nou pa wè l ap limen tenyen oubyen tou wouj, men l cho. Li vrèman cho. E yes, so, n ap wè sa tou. E rezon ki fè genlè li pa twò bagay wouj paske si n ka wè gon ti vantilatè vin cheri. Gon ti vantilatè. Oh, vantilatè a pa ouvri vrèman. Li enpeche, you know, lafimen oubyen kèlkonk. So, thank you very much, tout moun. M ap wè nou talè lè diri an fin bon nèt, ok? Bye bye, hasta la vista. I mean, no, à tout à l'heure. Alright. Guys, diri an sèch. Diri an sèch, m pral montre nou diri an. Epi, lè tout bagay fin bon nèt, m ap retounen. Men avan tou, m montre nou diri an ki sèch epi m pral tou fè l, ok? Men diri an. Men diri an, guys. Li sèch la. Wè li? M gentan brase li, m pral retire. Nou wè kijan l look? Ok? Li poko fin vrèman, vrèman kuit. Men m pral toufe l pou l ka fin kuit nèt. Men l ap kuit, pa vre? Nou wè zye l pa twò kale. Yes, m al retire pèsi an talè. Don't worry. And then m ap retounen, guys. Yes, guys. Guys, m ap retounen talè lè tout bagay bon, ok? N ap wè talè, ok? À tout à l'heure. So, guys, kounye a, m tounen pou m vin montre nou manje a ki fin nèt, ok? Avanse vin wè. Men manje a. Men diri an. Guys, sa se diri an. M goute l, m wè l byen gou. Ok? Sa se diri an. Epi tou men vyann nan. Nou wè li. E konsa l sanble. E l gou tou. Donk, yes guys, se tout sa m te gen pou nou jodi an. S'il te plaît, nou wè jan m swe? Fè manje fè moun swe. Sitou lè w pa ekspè nan fè manje. Donk, guys, s'il te plaît, kòmante di m kisa nou panse de manje a. Jan m te di nou an, moun Ayiti yo, si nou vle sipòte m, chak moun envite 2 moun, 2 zanmi w, 2 moun nan fanmi w pou vin abòne avèk mwen. E m ap mete kat ni pou ou, ni pou moun ou voye abòne a. Tande? Silteplè fè sa. E silvouplè, renmen videyo an, ki vle di like li, pataje videyo an, epi kite yon kòmantè di m kijan w renmen videyo a, si w renmen l, ok? M konnen w ka pa renmen l tou, men fè m konnen, ankouraje m, tande? So, mèsi anpil paske n te gade, m apresye sa. Si w rive la nan videyo a, that means, sa vle di ou gade tout videyo a. Thank you very much, people. M apresye nou anpil epi m ap wè nou nan lòt videyo..